Hey YouTube, sa k ap fèt man, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Se Standard Vlog ki pa 3, ki pa 2, se yon sèl la li, konn sa m di nou. M konnen m back sou channel la jodi a, apre kèk konbe tan, apre kèk konbe mwa depi m lage yon videyo, konn sa m di nou. M konnen gen moun ki pral di, pa tande ti gason sa fè yon channel. Li pa janm, janm, janm lage okenn videyo apre kèlke mwa. Bon, jodi a la m fè desizyon m tounen sou channel la, konn sa m di nou. So, se pa videyo m lage, so m jis vin raple nou ke m la toujou, konprann? Ke m la toujou, m pral lage toujou, konprann? So, prefere nou rete update toujou, konprann sa m di nou? Rete la avè m, swiv mwen, konprann? Ti follower m genyen yo, ti subscriber m genyen yo, konprann sa m di nou? Swete nou ret la toujou. Epi, n ap lage trè soon, n ap lage banger videyo avèk kèlke aktivite toujou, konprann sa m di nou? So, m vin di nou, m la toujou. Pa dekouraje, konprann? Kenbe la, kontinye pataje videyo m yo, konprann? Kontinye subscribe, like yo, comment, di m sa nou panse de videyo m yo, konprann sa m di nou? So, Standard Vlog la toujou, n ap kontinye lage. So, se de sa m ap panse la pou moman. M lage kèlke de videyo, konprann sa m di nou, m konnen gen moun ki konnen la, konprann, vakans la pral vini la. Konnen gen moun ki ta vle chita devan tele yo, y ap gad YouTube, bagay sa yo, so. Enben, koze sa, konprann, koze YouTube sa, koze aktivite sa, so, m pral bay nan nou menm Ayisyen yo bèl vibe, bèl plezi, konprann sa m di nou, so, gen kèlke bagay m ap panse toujou pou m fè. M pral ba nou bèl bagay, bèl vibe, kote n ap chita, n ap gade, konprann sa m di nou, n ap pale, pil bagay, bèl koze, konprann? So, kontinye jan m di nou an, kontinye pataje videyo yo, subscribe toujou, konprann? Like, konprann? Kòmante, ya vin fè tripotay nan bagay mwen, konprann sa m di nou? So, Standard Vlog ale, n ap tounen ankò nan lòt videyo ki pi long epi kout, pi bèl plezi toujou. N a wè.